Sou kesyon koudeta. Ann fè yon brèf pase paske m pa t prevwa pou m vin pale de sa. E m se yon nèg ki planifye afè m, lè m ap fè afè m m planifye l. E si m pa gentan planifye l, nou p ap wè m la. Si tout bagay mwen pa pare, nou p ap wè l la. E m kwè nou konn sa tou. E li pa t prevwa pou m te pale de sa jodi a, men ann fè yon brèf ti pale de li. E koudeta, koudeta se, nou mande m yon bagay, nou di m fè yon bagay ke m fè deja. N ap mande m fè yon bagay ke m fè deja, ki se padone, m padone tout moun. Ke ou t ap fè m, ke ou pa t ap fè m, ke pandan m t ap soufri a ou pa t ekri m, e ke ou pa t la, ke ou te la, m padone w. E menm moun ki t ap fè m nan, si l ap gade m la jodi a, m padone w. E m renmen w. M renmen w. Ou konprann? E, sof ke, m te nan yon moman difisil, kote ke m t ap soufri, de soufrans ke m pa swete a pèsonn, m pa swete pèsonn viv sa. Ou konprann? M t ap soufri ke m pa t wè okenn moun te voye ni yon ti mesaj, ni yon yo kenbe la anfòm, m pa t wè l. Ou konprann? E ki fè ke m vin, m mete m ret nan mwen menm, m retire tout moun sou mwen, m rete apa. Ou konprann? E se yon bagay m pa menm. Brèf, e jan m di nou an, m pa t wè pèsonn. M fè 1 an ap soufri, m pa t menm jwenn yon ti mesaj kote m ta di w pou youn nan mousketè yo ta di, yo, kenbe la anfòm, e oubyen menm yo a, m t ap sifi. T ap sifi pou mwen. Te ka di, yo, kòman w ye? Ou anfòm, kenbe la e, m wè w ap soufri, e kenbe la. Menm sa. Nan moman m te bezwen l nan, li t ap fè m plezi. Ou konprann? Li t ap fè m plezi, li t ap fè m trè, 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 trè plezi, e li t ap ankouraje m kenbe. Men m pa t jwenn li jan m di nou an. Kounye a la, si w di m li pa janm two ta pou w padone, m ap di w m fè l deja. M padone tout moun. M pa kenbe pèsonn sou kè m, m padone tout moun. E nan moman an gen dwa gen, m pa konnen, te gen dwa gen yon bagay ki fè ke yo pa t ekri, m pa konnen. Ou pa konprann? M pa konnen. Paske kit se te avan, ki se te apre, e ki se pandan m ap pale avè w la, pa gen, m pa jwenn yon tèks, menm yon mesaj pou di yo, ou anfòm, kenbe la. Okontrè, lè m kòmanse fè ti ale mye, lè m monte sou entènèt la, se menm mousketè sa yo n ap pale a ki m wè ki ap ajoute sou pèn mwen. Nan mizik ke y ap fè, nan pwopo ke y ap di, oubyen eksetera. E men menm, mwen te ret nan mwen menm, mwen, m pa pale, paske m panse pa pale a se t ap pi bon desizyon an, paske moun pa t bezwen konnen ke yo pa t ekri m, yo pa t menm voye yon ti mesaj dankourajman oubyen pou ankouraje m kenbe nan kisa m te ye a, anyen. Moun pa t bezwen konn bagay konsa, men kòm yo mete m nan pozisyon pou m pale jodi a, m oblije fè yon ti rale sou li, ke m pa pral rete twòp. Men jan m di nou an, m padone tout moun, m padone tout moun. E si w di m padone, wi, m fè l deja. M padone tout moun, m pa kenbe pèsonn sou kè m. E ke ou te, ou pa t ekri m, frè m, e ke ou pa t la pou mwen, ke ou te, nenpòt sa l te ye a. M padone. E m renmen tout moun. M renmen tout moun. E fè lapè a se yon gwo mo. Padon. Paske si w di m fè lapè, se ke m te nan gè. M pa t nan gè a pèsonn. M pa t nan gè a pèsonn. Ou pa ka di m fè lapè. La ankò, fè lapè a se yon gwo mo. Ou konprann? M pa t nan gè a youn ladan yo. E yo tout konn sa. Yo pa ka di m fè lapè. Si w di m fè lapè, m ap di w mo sa twò gwo. Paske m pa t nan gè a pèsonn. E nou ka wè sa tou. M pa janm nan vin melanje m nan anyen moun. Ou fè afè w, w ap fè siksè, tant mieux. Ou pa fè siksè, enben, al repanse, revini. Sa pa gade Wendy. E pa gen moun la k ka di yo janm wè Wendy nan afè moun. Jodi a fè 1 an, 1 an kèlke jou, 3, nou le konbyen jodi a? 9, 1 an 6 jou. Se dezyèm live m ap fè. Nou pa janm wè m monte m fè yon tweet pou m di a sa w fè a pa bon. Oubyen, e, a, bagay misye a, misye te ka fè mye. Oubyen, e, tèl bagay fè tèl jan, non.